Dallas make it hurt. Yeah baby. Lanmou mwen avè w se yon bagay eksepsyonèl. Kite m mennen w lwen, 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 lwen vè lorizon. Pou pyès egri pa jwenn mwen. Oh yeah, this is heartbreaking. Menm si yo di m ou son pa bon, men ou fè m santi pou mwen ou la. Ou se premye fanm ki nan gou m, e ou fè m santi pou mwen ou waw. M fin fon bèl bon sans mwen, kòmsi nan lespri m se ou ki la. Avèk ou m gentan abitye, ou gentan gate m depi kounya. Eh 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 eh, pou mwen ou la. Eh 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 eh, pou mwen ou la. Eh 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 eh, depi kounya. M tout de swè. Yo, m vire l tout fason pou m konnen l la. E m renmen l anpil m pa ka konprann sa. Gen nèg ki di m fou m damou ti fanm sa. E pou li m flush Jenny m flush Christella. M santi avè l m egziste a. Li fè m pèdi tèt mwen jan l fè l avè m. Si m ta sou wout lanfè m p ap fè l avè l. Konn ap sot avè l Djachi m pa vle wè l. Ni m pa vle ba l matlòt pou m pa tande rèl. Pa ka fon jounen pou m pa pase wè l. Men m pa wè pyès fanm pou mwen ka fè pwa l. M antre nan fè sèks san m pa pase pwa. E l sibi gwo pèn pou mwen l pote kwa. M p ap reve lòt fanm toutan se pa li. Son sèl nonk nan bouch mwen sèlman mò li. Eh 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 eh. Menm si yo di m ou son pa bon, men ou fè m santi pou mwen ou la. Ou se premye fanm ki nan gou m, men ou fè m santi pou mwen ou waw. M fin fon bèl bon sans mwen, kòmsi nan lespri m se ou ki la. Avèk ou m gentan abitye, ou gentan gate m depi kounya. Eh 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 eh, pou mwen ou la. Eh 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 eh, pou mwen ou la. Eh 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 eh, depi kounya. Yeah, yeah, depi kounya. Pou mwen ou la, ou pa janm pa la. Ou fè m santi m gen yon gran enpòtans vre, ou pa janm. Oh yeah, this is Vibe Wicked. Miss Camille. Jashida Riles. Pou sa n pase nan vi n deja. Non, m pa t janm kwè n t ap rive la. Non, non. Malgre fanmi, paran pa t vle. Yeah. Sa pa t anpeche nou renmen, nou te kenbe men. Nan bon move tan, nou te ret konfyan. Nou pa t kite pèsonn di n kisa n dwe fè. E se sa k fè nou marye aprè difikilte. difikilte ki te kanpe an kwa. Ou te moute moral ou, kite lanmou deside, paske se li ki te fè chwa. Anpil tripotay, yo pote ba ou pou kraze relasyon sa. Tèlman w pa t ba yo valè, chak sa yo vin di w ou di ou te konnen sa deja. Anye, gen sa konn minimize m, yo di mwen pa sanble w. Pou moute valè m nan figi yo, ou di se mwen kè w dezire. Se sa k fè. Bagay ki klè. Sonje m se parenn. Ah, pa nan kisa menm? Non, m toujou sonje bagay la wi men. Yo, yo, ba yo pa bon menm nan menm non. Sa k pase, sa k pase, sa k pase menm? Ah? Yo, m al ka fanm nan pa, fanm nan pa aksepte m. Sa w di m la? Ah, bon, mwen, sa k pi di nan istwa brother, fanm nan gentan gon dyaspora sou mwen san m pa konnen. Yo, men sa pou konprann papa menm, paran andeyò sa yo konsa yo ye menm. Fanm nan chanje kay menm, on pakèt bagay k ap fèt san m pa konnen menm. A di wè la m pou kont mwen la. A di man, ah, yo gache, gache, l pa bon Oh my God. Yo! Ti short. Ah, monchè, bon, la, m te m t ap pran ti panse. Yo, wè bagay sa prèske fè m varye, man. Kòm m konnen gen yon ti gason ki rele Ti Boni, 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 on nèg la l ap ka jere sa mwen. M ap bat, m ap bat pou m jwenn avè l pou m ka bat. Yo, paran andeyò sa yo menn, se konsa yo ye big man, pou jwenn menn yon dyaspora wi, dyaspora k jwenn wi pou pitit li an. E jodi a menn, manzè te envite m al kote l ba sa n ap pale menn. Yo. Li di m papa l se yon dyaspora l vle pou li ba sa. Dyaspora, yo, se sa m ap di w menn, yo paran andeyò sa yo menn yo, paran andeyò sa yo frè m, se konsa yo ye menn, depi yo jwenn yon dyaspora pou pitit yo, yo, pa gen afè bagay ti nèg, e ti nèg menm kote avè yo, pa gen ti nèg andeyò non papa menn, se dyaspora l ye menn. Sa k pi di a menn, li gentan gen yon pakèt pwojè a manzè menn yo. M konprann sa, m konprann sa. Men se pa rezon sa menn pou ki fè w nan stil sa menn. Se pa rezon sa menn. M oblije baz. Nèg la ta renmen l twòp. Bro, mesye a konprann sa. Men yo, retounen w menn, retounen w nan, retounen w nan ou menm menn. Paske gade, yo, lavi pa kont, pa fini. Ok, lavi pa fini baz. Yo, sèt menn ou te renmen manzè. E mwen menm tou, m sonje m te di w, Se mwen pou ki parenn. Ou konn sa. E ou konnen ou son nèg la, se nan kè m ou ye. Ou sa m di la. Yo, m te di sa vrèman menn, men si paran pa dakò sa, men yo, ou just, ou sipoze give up sa tou, man. Yo, mwen menm m ap eseye jere sa, man. Yo, paske menn, ah, gen kèk bagay m pral jere deyò a la, Yo, yon sèl konsèy m ap ba ou, man, pa bliye, man, ou gen tout potansyalite w, man, ou gen, yo, ou gen anpil kapasite, man. Yo. Yo, eskize m, m apèl la, man. Ki pa chalè, man. Alo? M pa wè kiyès non. Ou gen bezwen m? Enben oke, pa gen pwoblèm. La, m ap pase lakay mwen, w ap sonje m, apre sa n ap kraze. Enben oke, dakò. Yo, anben ale non, Wise. Enben oke, n ap pale, man. Big man. Ou prè pou afwonte l, paske lanmou mwen avè w se destine. Si se ou k pral mete bag la, mwen fyè. Ke se ou k pral leve vwal la, mwen fyè. Paske Yon bagay pou m di w wi. An palan de sa, kisa l ye la sis? Pitit, sa w konnen? Lè Jenika te vin lakay la. Oh wi, li gon dyaspora. Hey! Pitit, an palan de sa, pitit, pale m de dyaspora, pitit. Kounya la, m ap ba l konsèy pou l pran dyaspora, pou l kite Marco vye nèg lèd, toujou sal. M di l pou l bay vag avèk nèg ki rele Marco sa, m deja pa gen san pou nèg sa deja. An palan de sa sista, èske dyaspora son bo ti gason, èske l byen kanpe, pale m de li menm. Bo ti gason. Vrèman? Trè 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 bo. Ok sista, bon m di w yon bagay, ou konn ki sèvis w ap tann mwen? Antoulèka, w ap fè yon fason ansanm avèk zanmi w nan, pou w ka fè l ba w nimewo a epitou pou w ka ban m nimewo a pou m ka. Non, m p ap fè l konsa. Konn sa m pral fè? M pral fè yon fason pou Jenika ka vin lakay la. M ap fè l vin avè l. Ok, l ap bon. Epi. Sa k pase, madanm? M la poze ou menm. Ah, mwen la, ou konnen. N ap suiv. An pasan, kote w pral la? Ah, m p ap fè anyen lakay la la, m vin pran ti van bò lanmè a. Menm mwen tou wi pitit. Tèlman w pa wè m ap pale anpil lakay la la. M oblije. Pa bezwen di m sa w ap pase. Oh, m oblije mawon la. Li la nan dyaspora, dyaspora, dyaspora. M oblije mawon la baz. M vin chita la pou li la, l konnen nan chanm mwen m ye. Bon, ki mirak ou li kite w sòti la? Li pa wè w? M di w l pa wè m. L ap pale m fò, ou konnen gen pòt dèyè m. Annik antre nan chanm mwen, m pase kote a m vin la. Sa m tèlman pele pale w menm. Ah, m konn mesye sa. Bon, oh, oh, dyaspora, dyaspora. M pa di w. Dyaspora mennen nou sòti. Bon, kounya la, ou gen kè, ou gen kran, ou sòti avèk dyaspora. Kòman m pa sòti a? M sòti, e pa m ki t ap mete m cho menn. Pandan l ap sot peye lekòl pou mwen epitou li rele pa m, o, èske nou ka al fè yon ti detant nou nan yon bar. Kounya pa m di pou m ale. M ale, ou te bezwen granmoun sa kase dan m ou menm? Ou fou. Bon, ok, kòman relasyon ou menm avèk Marco ye kounya? Ah? Marco, Marco mete m ochwa wi frè m. Kòman sa? Sa vle di, li di m konsa, m te eksplike l tout bagay. Konnen m pa ka kache l anyen. M eksplike l kòman bagay yo ap dewoule, bagay sa yo. Li di m l ap pede rele m, li pa ka jwenn mwen. Kot telefòn ou? Telefòn mwen dichaj. Kounya, an an. Marco di m se swa m avè l oubyen m a dyaspora oubyen m kite kay la. Bon, kite kay la, kote m prale? E dyaspora sa, l anvi konvenk mwen menm. M poko konn sa pou m fè nan ka sa. Oh pitit, ban m di w yon bagay. Ou wè lè dyaspora vin nan kay la ansanm avèk manzè, m ap mete m trè sexy pitit, byen nice, ou konn sista w, pa vre? Ah wi. Pitit oh, dyaspora pa sanble manzè, e mwen l sanble pitit. M pral met fòm nan fòm mwen, m ka pran l nan men l. N ap rive sou li sista. Ou konn sa k pase tou? M t ap byen renmen sa paske m gentan renmen l pou mwen. Wi! Pitit oh, n ap pran l nan men l pitit. N ap vin avè l lakay la wi. Tande sa m di w la? Enben ok, ann ale. Enben ok sista, mèsi anpil pitit. Ban m di w yon ti bagay. Ou renmen Marco, se papa w k ap bat pou l foure w anba yon dyaspora. Li di w pou kite kay la. Èske w pa mande l kibò w prale? E sa m di l, m mande l kibò m prale, li pa okipe m, l annik vire l ale. L annik vire do l. Ou wè sa l fè a, m pa renmen l, m pa renmen l menm menm menm. Èske li menm li t ap resevwa w lakay li? Èske Marco t ap resevwa w lakay li? Kibò? Kot Marco ka okipe moun? Sa ka rive l gen dwa pa gen kounya, men ou pa konn lavni. Wi, se vre, men li pa ka ap mete m ochwa, o. Kote m prale? Mande l, depi l di w kibò li ka mete w lakay li, ke w aksepte, ou renmen moun nan. Pa di bagay konsa! Bezwen pa m koupe tèt mwen, ou fou. E paske w pa pran libète w. Wè si w te pran libète w? Ban m di w, imajine w, kounya, soti la jwenn Marco, Marco ka peye lekòl la mwen? Èske l ka fin peye l? Di m byen, èske Marco ka. Anhan! Men pito m ret avèk papa m, tan sa, lè Marco gen kòb, bagay sa yo, ok. Oubyen tou, si l vle ban m vag, sa e nan li menm, men m toujou renmen l, m still toujou renmen l. Antouka, konsèy mwen pou ou, afè dyaspora sa bat pou fini avè l. Paske Marco renmen w, ou renmen Marco, se bat pou n fè vi nou ansanm. M ap fè sa, men. M pa renmen lè l di men konsèy m ba ou a m vle w aplike l. Wi, wi. Ok, sa w ap fè? M ann monte. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete pou letan letènite. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete pou letan letènite. Yo, jan m di w la, man. Kay fanm nan nou prale pran lè a la. Sa gen, nenpòt sa w di a m prè, man. E bòs mwen ye, man. Da, yo te gentan pran m pou bòs deja. Deja. Jodi a n ap fè ti street la a pye. Ay, machin monchè, ou wè lè bòs yo ap mache a pye, ala bagay ki bèl. Yo, ebyen, n ap rive. Deja, monchè. N lage. Sa w vle a, nou vle. Woy, Sèl liv lè m ap li m santi m alèz. Jemi 34, bèl liv wi. Bon, epa m pa tande bri Jenika ditou. Jenika! Jenika! Sa l ap regle anndan konsa? Vin pale w. Tifi sa a, anfen. Bon. Lakay. Kot Jenika m rele tann dat sa a? Sa w fè anndan konsa? M t ap fè yon bagay. Kisa w t ap fè anndan an? M t ap aranje kèk bagay, papa. Ou pa la mesye tiwa maten an deja? Non. M poko non. Ban m di w ti pawòl, Jenika. Ou wè nan gwo kay n ap viv, pa vre? Nou te nan yon ti kay, ti kay sa e vann m pral vann li pou m wè kòman, sa vle di m santi Tiwa Tifa fè twòp pou mwen, m pa ta vle pran kòb lekòl nan men l ankò pou m al fin bay kòb rès lekòl ou a. Ou pral vann li? Epi cheri, bon n ap viv nan gwo kay sa, nou oblije gen lòt ti kay la? Hein? N ap vann ti kay anba a pou m ka fin peye lekòl ou a, epi m pa konnen sa n ka fè avèk rès kòb la, n ap fè l. Sa vle di Jenika, e chans mwen ou vle fè m pèdi, pa vre? Kòman? Oh, imajine w, èske papa w t ap gen kòb pou l fè yon jan de kay konsa? Hein? Men m pa wè ke n fè w pèdi chans non. Men m pa wè poukisa la kounya la. Imajine w, gen de bagay mesye Tiwa fè, m pa konn depi kilè, depi lè manman w mouri, m soti wi. Men kounya, sa w vle m fè? Ebyen ok. Jis ba mesye nèg la chans li wi. Mesye Tiwa chans li nan kay la. Si e te ti sanzave a, ti vòlè a, m pa konn sa l ap regle a, m tande mekanisyen, m tande sesi sela, mwen menm sa m wè a la, li ka fè mekanik? Kòman sa? Pa gad moun sou aparans tande, pa gad moun sou konpòteman. Sèlman mwen menm m pa lò. Kòm kounya m chanje kay. Ay vye kay sa anba a m pral vann li. M al lòt bò a la, m ale vann vye kay la pou m fin peye lekòl. Sèlman m pa lò. Epi tou papa ou pale twòp nan tèt mwen tande de bagay sa. Kòman m pale twòp nan tèt ou a? Ou k mèt mwen oubyen mwen k mèt ou? Ou menm ki mèt mwen men oh ou la de bagay dyaspora dyaspora. Nan moman la, se li m genyen wi. Si e te ti vòlò te mennen nan kay la, sa vle di e li pou m ta asepte pou ou, ti vòlò sa, jan m wè a l ap regle yon bagay. Paran w te mèt pale, te mèt di sa yo vle, nan kè m w ap toujou rete pou letènite. Oh, yo te gentan retire l nan ti mizè anba a men pou mete l nan prime. Gen boul bagay wi men. Ou konnen men devwa vire a bòs monchè. Apre sa men nou gen yon ti gras pou nou bay misye tou papa. Kòmsi la, w ap vin di w pa t al nan rak. Foto sa yo m genyen an, lejand yo ye oubyen? M pa konnen. Lè fini, pa pè sistèm la non. Pa pè sistèm la non. Sa vle di depi m pa renmen fòm tèt on moun, m toujou ap di on pakèt bagay. Mwen m renmen ti gason. Jenika leve devan m lan. Premye ti fi m wè ki ta sa wi. Oh pè teyat. Oh oh men se Tiwa. Oh a mwen pè teyat kòman kò a ye la. Gen bòs mwen. Se kòman ou ye menm? Oh mon zanmi wi. Kòman ou ye mon frè? Sa k gen menm sa k gen. Sa misye ye pou ou menm? Non misye ni avè kouzen m ni avèk misye m ap viv depi lè m desann nan. Men mesye Tiwa kò. Anben pè teyat bagay la m pot pou ou la e sa k ap fèt la. Chè Chita non bòs mwen chita non. Bon m pran lòt chèz anndan. Pa gen pwoblèm.